Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Tou depan de kote n ap tande mwen, tou n ap gade videyo. Donk, èske kounye a la nou kapab deja nan yon twazyèm gè mondyal? Se sou pwen sa a nou pral pale. Donk, avan menm ke nou antre nan plis detay, nou mande w pou envite fanmi w, zanmi w abòne avèk kanal la. Donk, sa ap ede nou anpil. Donk, enskri nan kanal la, aktive notifikasyon yo pou nou kapab rete enfòme a chak fwa gen yon nouvo videyo ki sòti. Donk, aprè Lèzetazini, lame amerikèn te al fè kèlke egzèsis nan sid Lachin, donk, gen anpil deklarasyon ki tonbe. Donk, prezidan ameriken an fè konnen ke pwoblèm ki gen nan mond lan aktyèlman, se Lachin ki mete li, sitou pa rapò avèk kowonaviris nou konnen. E Lachin nou wè ki evolisyon Lachin ap fè. Donk, aktyèlman la, Lachin gen yon sistèm GPS yo mete pa satelit, donk, ki vrèman avanse. Donk, sistèm sa ameriken te genyen li deja, sa fè trè lontan. Donk, se yon sistèm ki pèmèt ou ka detekte anpil, anpil, anpil bagay sou sifas tè an. Donk, non sèlman Lachin mete youn ki fè youn e li deja lanse l ki plis avanse ke pa ameriken an, e li pli, kòman sa, li, nan sans m ta ka di sa, tankou li vrèman detekte bagay jan yo ta ye a, nan fason pou kapab konprann sa. Sa vle di li pli aktyalize lè choz, konprann, jan bagay la ye, se konsa li ye, wè li ba ou. Donk, li vrèman, vrèman avanse. Donk, nou konnen kisa Lachin ye sou le plan teknoloji. Donk, n ap swiv kòman bagay sa ap ye. Donk, lame amerikèn, nou konnen, nan sid Lachin, tou prè Lachin. Donk, lame amerikèn te ale avèk avyon de gè yo, ap fè egzèsis, ap fè yon seri de bagay la. Donk, gouvènman chinwa yo menm, lame chinwa a menm, imedyatman tou yo te pran avyon yo, donk avyon de gè yo mete anlè tou, ap fè defile, nou konnen jan bagay yo ye, donk nou pa espere ke mond sa aktyèlman ta konnen yon twazyèm gè, paske pou jan bagay yo ap avanse la, donk nou konnen ke kanmenm sa gen pou l fèt, kanmenm li gen pou l fèt, paske moun ki konnen pawòl de Dye, la Bib di sa, donk nou pa konnen, men sa gen pou l fèt, e gen anpil siy ki deja pwouve nou yon seri de bagay. Donk, e gouvènman chinwa, pòtpawòl lame chinwaz lan, deklare ke jodi a, yo prè pou yo defann peyi yo, pou yo defann teritwa yo. Donk, nou konnen. E la Bib di yon pawòl, nou p ap pale de sa kounye a, men tout moun konnen. Donk, si peyi sa yo rantre nan gè, donk, nou menm, se pou nou l p ap bon, yon seri de ti peyi tankou lakay nou, donk, nou vrèman antrave paske nou vrèman depann de peyi sa yo, de peyi etranje sa yo. Donk, e nou konnen, si gen gè, gen anpil alye, tankou gen anpil peyi yo ki fè alye avèk lòt peyi, donk, nou konnen ki sa sa ka reprezante. Dezyèm pwisans nan afè lame, nou konnen se Larisi. Larisi li menm se kote Lachin li ye, donk nou konnen Lachin se, Larisi se dezyèm pwisans nan afè militè e Lachin se twazyèm pwisans nan afè militè. Donk, bagay sa se pa yon bagay ki t ap gou ditou nan bouch moun, donk nou pa espere sa. Donk, nou mande w pou abòne avèk kanal la, aktive notifikasyon epi pataje link yo nan gwoup. Epi ede nou, ede nou nan fason pa w. Donk, n ap tounen pou lòt videyo.